Bonswa tout moun, byenveni sou chanèl Dalen Panse pa nou an. Jodi a nou tounen bak avèk yon bèl videyo pou ou. Se kote ke nou pral montre w kòman ou kapab monetize videyo yo sou YouTube. Pafwa gen yon moun ki fin monetize yon chanèl, men obligatwa fò w monetize, fò w monetize tout videyo ou gen sou chanèl ou a yo. Men gen moun ki pako konn fè sa. Jodi a nou tounen nou pral montre w kòman ou kapab monetize videyo sa yo grenn pa grenn. N ap pran ti poz, n ap tounen. Ok, se jan ke nou te di w la, nou pral montre w kòman ou kapab monetize grenn videyo sou YouTube. Menm lè ou fèk ap poste yon videyo, ou kapab tou monetize videyo sa an liy sou YouTube. Ok, nou pral montre w yon prèv, nou prale sou YouTube Studio. Nou pral montre w sa. Ok, pa la ansyen pase ou te kapab monetize videyo sa sou YouTube Studio, men pou kounya yo pa ba w tan sa. Egzanp, tankou la mwen gen videyo sa yo, mwen gen videyo sa yo la, ki la. Men la, ou kapab wè sin dola la, sin dola tou nwa ladan. Sa vle di, videyo sa poko monetize. Videyo sa poko monetize. Se sa k fè w wè grenn dola sa ladan la kòrèkteman. Si m al la, m al nan videyo, ini, ou wè grenn videyo anlè sa, li poko monetize, sa yo, sa videyo mwen poko bay. Grenn videyo ou wè sa ki gen, tout sa ki gen sin vè yo ladan, dola vè yo, tout videyo sa yo monetize deja. Ok, n ap balanse anba, nou pral montre w yon lòt ti prèv ankò. Ok, montre w kòman fè. Egzanp, mwen gen videyo sa, wè l gen yon sin dola ki tou jòn. Si w wè videyo a gen yon sin dola tou jòn konsa, sa vle di YouTube poko analize videyo sa pou l kite w monetize l. Dakò? Ok. Nou fin montre w prèv sa yo la. Kounye a nou prale sou Chrome. N ap fè bak, nou prale sou Chrome pou n al montre w kòman w kapab monetize videyo sa mwen sot montre w la. W ap tape la, www.youtube.com, oubyen w ap tape sou sin YouTube la la. Ok. L ap ouvri nan paj sa la ba ou konsa. Kounye a w pral nan 3 ti pwen adwat sa la. W ap tape sou li. Kounye a w pral desann anba a, w pral tape sou vèsyon pou òdinatè. W ap mete sou òdinatè. Ok. L ap ouvri, kounye a l pral ouvri sou paj YouTube ou a avèk ou kòrèkteman. Kounye a w pral tape sou logo la la kòrèkteman. Ok, kounye a w pral tape sou YouTube Studio. Ok, n ap balanse. N ap balanse anwo, ok. Kounye a l pral ouvri yon lòt paj orijinal la, kote pou al monetize videyo a kòrèkteman. Ok, l ap vin ouvri nan paj sa ba ou konsa. Kounye a w pral nan dezyèm etap la, kote tout videyo yo lis, li konsa. W ap tape la, sou dezyèm etap la, nou ap wè tout lis videyo yo la kòrèkteman. Ok, n ap swiv. Ok, kounye a wè la, l ba w tout sin videyo yo la kòrèkteman. Men la, se videyo anlè nèt sa la, se li mwen vin monetize a la kòrèkteman. Nou pral montre w kòman ou fè sa. W ap tape sou sin kote l di dezaktive a. Ou wè tout sin yo la make ble, sin dola devan yo. Epi sa anlè a menm, li make dezaktive, sin dola tou nwa. N ap tape sou sin nan. Ok, lè w tape sou sin nan la, kounye a w ap tape kote anlè a la kote di aktive. Epi w ap vin la, w ap di anrejistre. Anrejistre. La si w kapab wè la, devan l gentan aktive make sin dola. Kounye a w ap tape sou li ankò. Ok, lè w tape sou li la ankò, kounye a l ba w plizyè faz devan videyo a. Kounye a w pral anba kote videyo a, ou pral kote w wè sin dola nan videyo a, w ap tape sou li toujou. Ok. Alò w ap tounen fè l menm jan ankò. W ap tounen tape sou li. W ap tape sou li 2 fwa. Ok, kounye a l pral ouvri videyo a ba ou kòrèkteman. Ok, well. Men ni. Lè w ouvri nan videyo a la konsa ba ou, kounye a w ap kontwole videyo a, se jis mwen ouvè l pou m montre w kòman pou fè sa. Kounye a lè l ouvri sa la ba ou konsa, li di men videyo sa, Sa vle di videyo sa, se videyo li dire yon 5 minit, li pa gen twòp minit sou li. Se de anons ki ka pase ladan, se youn nan pwent videyo a, youn nan mitan videyo a. Se sa k fè, yo pa ban m aksè la pou m rantre lòt yo. Men nou pral montre w nan lòt videyo ankò. N ap fè yon ti bak. Videyo a sipoze pi piti 8 minit pou l kapab monetize an tout pwogram yo nèt. N a wè, n ap tape la. M ap tape sou yon lòt ankò. Egzanp, m ap tape sou youn mwen te bay deja. Ok, m ap tape sou sa. Mwen di sa 8 minit, n ap tape sou sin dola sa. M ap tape sou li ankò. M al montre w. Ok. Ou wè l ouvri paj la ba ou konsa. Ou wè anba la l make kesyone anons Meet Control. N ap tape sou li kote w tou ble anba sa. E la yo ba w espas pou mete anons sou li. Ou ka ajoute anons pa w sou li. N ap tape sou li. Ok, kounya l vin ouvri videyo a la ba ou pou wè tout ti bagay, ti mak tou nwa sa, ti trè tou nwa sa ou wè anba, nan videyo anba konsa la. Tout sa se anons mwen gentan mete nan videyo a. Egzanp, mwen vin montre w kòman pou mete l, kounya la. W ap kontwole konbyen minit w ap mete l la, egzanp mwen di m ap mete l la. Kounya l ap tape la, kounya m ap vin la, mwen ale la kote li di plis pouse piblisite. N ap tape sou li. Ok, si w kapab wè la, ou wè nan mitan videyo a, nan ekran gentan parèt, yo gentan montre w anons lan parèt ladan. Kounya w ap tape sou sin sa pou di kontinye. Ok, sa vle di la, anons lan gentan antre la kòrèkteman. W ap tounen tape menm kote ankò. Nan egzanp nou di konsa, n ap mete yon lòt. N ap mete yon lòt la. W ap fè l menm jan ankò, klike sou kote ki di plis la. W ap di kontinye. W ap fè menm jan ankò. Sou menm kote ankò. Wè l. Nou ap balanse sa yo la konsa, ti sin plis sa la. W ap ajoute l, wè. Tout la e kontwòl videyo ap chache yo la kòrèkteman. W ap vin la fè menm jan ankò. Ou di kontinye. Wè l. Ou di kontinye. Si w wè m di la, w fè l konsa ankò. Konsa. Ou nan pri bak sa a. Vin la, ou ka mete l nan 4 minit. Pouse sa ankò. Ou fè kontinye. Ou tape sou li ankò. Sa vle di la ou ka mete reklam ou vle. Ou tape sin sa ankò pou ka jwenn nan dènye. Yon videyo a ok, wè, tout la yo potko gen anons. Tape sou li, di kontinye. Wè. Tape sou li ankò. Wè, mwen ap di m ap mete youn la, nan 3 minit. Ou tape sou li ankò. Kontinye. Wè. Ou kab mete anons nan tout kò videyo a la kòrèkteman. Wè, tout bout dèyè sa yo potko gen anons. Wè. Kontinye. Wè. Tout sa se anons m ap mete sou videyo a. Wè. Mete youn la, di kontinye. Wè, tape sou li ankò. Wè, tout sa se pati ki potko gen anons sou li. Wè, tape sou li, m di kontinye. Wè, tout sa se anons m ap mete nan videyo a. Men videyo a fè l pi piti, fè l pi piti ke 8 minit. Wè. Pou mwen nan m di w la, fè videyo a 8 minit kòm pi piti pou yo ka ba w aksè pou mete tout anons sa yo sou li jan w wè mwen di w la. Wè l? Wè l? Kontinye. Ok. Epi lè w fin mete la, mete kantite a la, lè w fin mete sa yo la konsa, ou nan vin la w di anrejistre. Wè l? Kòrèkteman. Wè l? A di la, l aktive la kòrèkteman, pa gen anyen ankò. Kounya la, e konsa w kapab, w ap pran tout videyo epi w ap fè back. W fè yon back sou videyo a. Wè l? Tout sa yo la konsa kòrèkteman. W ap, tout videyo ou gen sou chanèl ou a, ou sipoze fè tout konsa nèt pou aktive tout, mete yo kòrèkteman konsa. Anben, se tout sa nou te pote nan videyo a pou nou te montre w kòman w te kapab mete anons nan videyo, mete reklam nan videyo, monetize videyo kòrèkteman. N ap di w tchaw tchaw, n ap kwaze nan lòt videyo ankò. A la pwochèn.